Zanmi m kòman nou ye? M salye nou. M se Chrisnel Jeanty. Bonswa bonjou, m pa konn nan kilè e ki kote w ap tande videyo a. Jodi a m rekonèt tout lemond ki ap swiv mwen. Videyo sa nou referans fè referans avèk li pli presizeman pou moun ki nan peyi Chili yo. De kisa nou vle pale? Anpil bagay yo p ap fè chilyen parèy yo, yo fè etranje yo, pli presizeman Ayisyen yo, ki se travay. Nan kriz peyi Chili sot konnen la, nan mwens ke 2 mwa, yo revoke plis pase 100 mil moun pou nesesite antrepriz. Nou di byen, nou pa di 100 mil moun sa yo se 100 mil Ayisyen. Non. Men, yo gen dwa revoke tout menm jan pou menm koz, men jan yo fè finikito chilyen an, yo pa fè finikito ayisyen an konsa, yo kabre yo, yo pase sou yo, yo bon sou yo. Ebyen jodi a, nou vini fè yon ti rale ansanm avèk ou sou plizyè tip de revokasyon ki egziste nan peyi Chili e chak tip de revokasyon sa yo ki lajan ki koresponn ansanm avèk ou. Nou envite w swiv ansanm avèk nou. Men pa bliye si w potko fè sa pou w abòne. E si w te gentan fè l, pataje videyo a ak yon zanmi w ou konnen yo te revoke mal oubyen k ap travay tou, yo pa revoke l jodi yo ka revoke l demen, oubyen ak yon moun ou konnen ki gon moun li nan peyi Chili pou si sa ta pase l nan travay li pou l kapab tou konnen kisa pou l fè. Tanpri, lè w fè sa, ou sove lavi yon fanmi w, ou sove lavi yon frè w, paske lajan sa l t ap touche a te kapab fè anpil bagay swa pou li swa pou fanmi l. An nou pa fè egoyis, an nou pataje videyo a pou ke tout Ayisyen kapab gen kapasite sa. Paske lè yon Chilyen wè ou nan lari, pouve ke l te jwenn yon Ayisyen ki egare, li pran w pou egare tou. Li pa bezwen konnen si w te pale espanyòl byen, li pa bezwen konnen si w te gen kay, si w te gen machin, si w te lekòl, imedyatman l te jwenn de Ayisyen egare, li pran w tou pou egare. Ebyen sa fè revolisyon, chanjman mwen menm mwen bezwen an, se lè tout Ayisyen kapab omwen nan fason pa m, lè sa n ap gen yon souf anba men chilyen yo. Zanmi m, an nou al gade ansanm, daprè lejislasyon laboral, ki tip de revokasyon, finikito, dedomajman ki egziste. Selon yon modifikasyon ki te fèt nan Kodigo Travay nan peyi Chili nan lane 2009, nan mwa fevriye, se te yon dat ki te 4, yo etabli plizyè tip de revokasyon. E chak tip de revokasyon sa yo gen yon atik ki apwopriye ansanm avèk yo. An nou ale pou premye atik ki te tabli a, se te atik 159 ki genyen ladan 3 volè, 159 nimewo 4, 159 nimewo 5, 159 nimewo 6. Atik sa, li fè referans kategorikman ak lè travay ou a pran fen, lè kontra travay ou pran fen, disons mieux. Sa vle di nou vle pale pou moun ki te gen kontra a corto plazo yo. Ou te gen kontra pou 1 mwa, pou 2 mwa, imedyatman kontra sa a pran fen, yo pa chwazi renouvle li. La nou fè referans avèk atik 159 la. E li pale tou lè egzakteman e genyen yon fòs majè e oubyen yon ka iregilye. Nan tèm Código Laboral la, m espere nan yon videyo k ap vini, n ap fè etalaj antre 2 tèm sa yo, paske yo gen aspè sivil e penal. Nou ap prale pou lòt atik la ki se atik 160. Atik 160 la li koresponn se lè travayè a se yon imputado. Imputado sa vle di ki lè l komèt yon aksyon. Pami aksyon yo, kiyès li ye? Lè li fè yon fot de yon bagay ki te entèdi nan kontra li. Lè li manke respè avèk travayè, avèk patwon an, moun ki anplwaye l la. Lè li gen yon konduit imoral. Lè li neglije fè travay li selon deskripsyon de cargo li te gen nan kontra l la. E lè sa moun nan kapab revoke selon atik 160, atik sa fè referans ki ap revoke w san ou pa peye w okenn indemnisasyon, sa vle di y ap revoke w san yon goud, sèlman jou travay ou avèk jou vakans ou. E konsa tou, ou menm ki pèdi 2 lendi len dèyè lòt nan yon sèl mwa, li entèprete, selon atik sa, ke ou abandone travay la, yo dwe sèlman finikite w avèk jou w te travay yo, epi vakans ou, si ou potko pran vakans ou. Oke. Avèk si w pèdi 2 jou len dèyè lòt tou, oubyen 2 lendi nan yon sèl mwa. An nou ale pi ba pou nou di. Nan ka ansyèn yo, atik 161 an, li fè referans avèk nesesite antrepriz la. Nesesite antrepriz la vle di kisa lè nou di l fè referans avèk nesesite antrepriz la? Antrepriz la, swa paske li gen mwens pwodiksyon, oubyen li pa renmen fòm figi w, li pa renmen fòm tèt ou, li wè w twò lontan ap travay avè l, li deside pou li revoke w, lè sa finikito a dwe fèt avèk atik 161. Atik 161 an ki se sa nou bezwen rive a. kote ke nou konn yo fè anpil Ayisyen, Ayisyèn pare nou mal, se kisa l ye? Lè antrepriz la revoke w pou necesidad de la empresa, pou sèvis ou t ap pote a li menm lan li chwazi mete fen ladan, genyen plizyè bagay ki antre an liy de kont. Men tout bagay nou pral wè ki antre an liy de kont lè antrepriz la revoke w pou necesidad de empresa. Premyeman, antrepriz la, li gen devwa pou li peye w tout san manke yon goud. Lè nou di tout, se ki tout? Premyeman, nou vle pale w jou de sèvis la. Pa egzanp, si w te gen 20 jou nan yon mwa, si w te gen 15 jou, si w te gen 30 jou, sa se youn. Dezyèmman, si w gen 1 an ap travay ansanm avèk li, li dwe peye w, si ou te gen yon kontra, menm lè w te konn touche plis ke salè minimòm lan, salè de baz la, sa nou menm nou souvan konnen l isi a sou non sueldo base a, te evalye 301 mil, mas plis gratifikasyon yo, li dwe peye w anviwon 488 mil pwen 12 pèso jiska 500 mil pèso menm, selon sa enspeksyon di travay rekonèt. Si w gen 1 an ap travay avèk li. Men kounye a kesyon n ap poze tèt nou, kisa ki 1 an nan kad jidisyè e sivil daprè lwa peyi Chili a? Ou gen 6 mwa, 11 jou ap travay ansanm avèk yon moun, ou genyen 1 an ap travay avèk li. Ou pa bezwen te konpli 12 mwa pou w genyen 1 an. Depi w kite 6 mwa ap travay avèk yon moun, ou gen 1 an ap travay avèk li. Premyeman, li dwe peye w 488 mil pèso, swa sueldo baz la, li dwe peye w mwa travay ou fè a. Aprè sa, si l pa t ba w yon lèt avize nan mwens ke 1 mwa davans, pi devan nou pral wè kantite tan yon antreprenè kapab voye lèt bay moun k ap travay avèk li, li dwe w pou l peye w yon mwa paske l pa t avize w, yon mwa sin aviso. Si ou te genyen 2 zan ap travay ak moun nan, lè nou di 2 zan kisa nou vle di? Ou gen 1 an avèk 6 mwa ap travay ak moun nan, se 2 zan ou genyen. Ou pa bezwen te konpli 24 mwa, se sa lalwa isi a di. Li dwe pou l peye w 2 mwa sin avize. Paske gen anpil Ayisyen, sitou pandan kriz peyi Chili a la, nou konnen nan mwens ke 2 mwa, peyi a genyen plis pase 100 mil moun ki revoke. Nou pa pral di 100 mil moun sa yo se 100 mil Ayisyen. Non. Men nou konnen bagay yo p ap fè Chilyen parèy yo, yo konnen Chilyen parèy yo gon ansanm de choz yo konnen, enben yo pwofite fè Ayisyen li. Enben se ti eklèsisman sa jodi a nou te vle pote ba ou. Kounye a nou pral gade pou nou wè ki fòmalite e tip de revokasyon yo dwe konpli. Premyeman, yon revokasyon ki ap fè w, yo dwe kominike l ansanm avèk ou, se sa nou sot pale de carta de preaviso a. Pèsonalmente, si l pa remèt ou lèt la pèsonèlman, kòmsi an pèsòn li jwenn ansanm avèk ou, li dwe voye l pa le biais de Correo de Chile, selon direksyon ou gen ki anrejistre sou sistèm antrepriz la. E sa fè anpil antrepriz serye lè yo ap pran w, non sèlman yo fè w pote swa yon papye dlo, yon papye kouran, anpil nan yo tou fè w pote yon sètifika de rezidans pou yo wè reyèlman si w rete la. Yon fason aske si yo ta voye lèt sa ba ou, epi ou vini, ou di ou pa jwenn lèt la. Si yo voye lèt la ba ou, epi ou vini, ou di ou pa jwenn lèt la, yo menm y ap parèt avèk fich Correo de Chile kote yo lonje lèt la, kote ke yo gen adrès kote w te bay la, e y ap gen kopi swa papye dlo, papye kouran lakay ou, oubyen kote w te ekri adrès kay ou, oubyen papye kote ou te pote sètifika rezidans ou, y ap, paske lalwa pa di yo gen obligasyon pou yo fè lèt la rive jwenn ou. Lalwa di empleador la gen necesidad de notificar el trabajador a través de Correo de Chile. Li gen, empleador la gen nesesite pou li anvwaye, pou li notifye w. Li pa gen nesesite pou l fè lèt la rive. Enstitisyon ki pou fè lèt la rive jwenn ou an, li rele Correo de Chile. Men empleador la sèlman genyen nesesite, gen obligasyon pou li notifye w oubyen pou li voye carta hacia el trabajador la oubyen trabajadora. Ok? Ya. Sa se sa ki dwe konpli. Men, si empresa li menm li revoke w, jan nou sot ap di w la, pou atik 161, selon Código de Travail peyi Chili, li dwe avize w anviwon 30 jou davans. Pa kont, sepandan, si l pa di w sa, li dwe mansyone l nan peyiman. Lè m di w li dwe mansyone l nan peyiman, li dwe peye w mwa sin aviso a. Sa vle di, si nou nan mwa janvye, yo ap revoke w nan mwa desanm, yo te sipoze avize w nan mwa novanm. Si yo pa avize w nan mwa novanm, menm lè w te fin touche mwa novanm ou, mwa desanm lan lè l rive a, li dwe peye w mwa sa, si w te gen 1 an ap travay avèk li. E pa bliye m di w 1 an, imedyatman w gen 6 mwa 1 jou, ou gen 1 an ap travay ansanm avèk li. Ok. Sa vle di gen anpil detay. Demen si Bondye vle, nou gen yon videyo k ap soti ki pral pale si yo ta menase w ke y ap revoke w, kisa pou w fè? E si yo ta di w ke yo pa vle w travay isi ankò, ou santi y ap jwe plan pou yo revoke w, kisa pou w fè pou yo pa chache yon chay pou yo lage sou ou? Paske anpil defwa nan Chili, lè yo anvi revoke w, yo konnen ke w pa konn lwa, yo toujou chache yon jan, yo mare pye w, yo pyeje w. Pou videyo a pa twò long, nou deja pati sou sanse 10 minit la, nou ap kanpe videyo a la. Men sa ale pi lwen, ti rapèl nou t ap fè pou ou, se ke nan 3 tip de revokasyon ki egziste nan peyi Chili, yo fè referans avèk atik sa yo. Premyeman se atik 159 ki gen 3 volè, nimewo 4, nimewo 5, nimewo 6, ki se lè kontra ou a pran fen, oubyen lè gen yon fòs majè. N ape fè etalaj chak fòs majè pou ou selon Código Travay nan peyi Chili. Nou vle pale tou se atik 160 lan ki koresponn ak lè ou menm etanke travayè ou komèt yon zak, ou komèt yon aksyon, yon aksyon indebida, yon aksyon ki pa t dwe fèt, yon aksyon ki entèdi selon descripción de cargo, oubyen tou ou manke chèf travay la respè, oubyen tou gen yon konduit imoral, oubyen tou ou manke 2 jou l'un de l'autre, ou pèdi 2 lendi nan yon sèl mwa. La, ou y ap aplike atik 160 sou ou, kote ke ou pa genyen yon goud y ap peye w. Ok. Twazyèm atik nou vle pale a, nou vle pale de atik 161 an ki la pou necesidad de la empresa. Se wòl atik sa, li la pou necesidad de la empresa. Necesidad de la empresa mande w travay la li dwe peye w ane de sèvis ou te gen ansanm avèk li, mwa travay ou fè a, epi li dwe peye w tou vakans ou si w potko pran l, epi li dwe peye w tou si l pa t avize w mwa sin aviso yo. Kòman l peye w mwa sin aviso a si w gen 1 an? Pa bliye m di w lè w gen 1 an, men lè w te gen 6 mwa 1 jou w gen 1 an. Li dwe peye w on mwa anplis de kòb li t ap peye w la. Si w gen 2 zan, lè m di w 2 zan, menm lè w te gen 1 an 6 mwa, se 2 zan w genyen. Li dwe peye w 2 mwa aprè kantite kòb lane de sèvis ou fè ansanm avèk li a, plis vakans ou si w potko pran l, plis e mwa travay ou fè avèk li a. Medam e mesye, se te tout klète sa nou te pote pou ou. Pa bliye abòne sou chanèl la, se sèvitè w zanmi w Chrisnel Jeanty, plis ou abòne, plis ou pataje videyo yo, se plis kè nou kontan, se plis n ap pote enfòmasyon ak fòmasyon pou ou, e se plis tou w ap gen lespri, se mwens tou w ap viktim. Mèsi, a la pwochèn.